Bonjou, bonswa tout moun. E jodi a nou pote yon ti videyo espesyal pou tout moun ki te kadastra swa nan DPO oubyen ki te gen yon dosye nan men avoka pou kesyon reyinyon familyal la. Ebyen videyo sa se espesyalman pou ou. Kisa w dwe fè? Èske w dwe antre nan nouvo pwogram nan? Oubyen èske w dwe kontinye swiv nan leta? Kòman sa dwe ye? Ebyen kòman w ka fè sa? Ben nou pote enfòmasyon sa pou ou, pou n ka di w ki chwa w dwe fè. Nan moman zanmi m, tout moun ki ap swiv nou ap wè nou fè anpil videyo pou n pale kòman pwosesis reyinyon familyal sa li menm li ye. Yon moun ki te gen dosye w nan DPO, kisa m konseye w fè? Alò nou pran DPO anvan paske se li menm ki se yon pwosè gratis. Ebyen tout moun ki te gen dosye yo nan DPO, mwen konseye w ale nan DPO oubyen rele DPO pou fè cancela dosye a pou ou, epi pou kapab refè l nan nouvo fòma sa. Poukisa? E sa, tout moun kapab di sa klè, imedyatman ke yo gen pwotokòl nan men yo, gen moun ki jwenn repons sou 8 jou, 15 a 22 jou. Tandiske DPO se yon pwosesis ki fèt gratis, men li pran plis tan, epi se avoka yo ki responsab, avoka DPO menm, yo gen anpil travay sou kont yo, lè sa tach la vin pi plis pou yo. Ebyen mwen konseye ou menm ki te gentan gen dosye w nan DPO, pa bezwen al nan chita tann rezilta sòti, annik fè anile l epi konsa w a pran kontwòl pwosè w pou kont ou. E moun ki te genyen dosye nan men lòt avoka. Ou menm ki te genyen l nan men yon avoka, menm si l te peyan, depi w sispèk dosye a gen anpil tan deyò l pa t janm ka ba w rezilta, fè avoka a anile pwosè a pou ou, pou w kapab fè yon nouvo pwosè nan pwogram sa. Pwogram sa pi senp, li pi rapid e l pi garanti tou. Paske pa gen pwosè, pa gen fason pou yon moun t ap di w ou te gen yon limina pasyèl, ou te gen yon limina tanporè. Sa a, depi w sòti, ou sòti. E depi yo apwouve w, yo apwouve w nèt. E se Leta dirèkteman ki apwouve w. Ban m fè w konprann yon bagay. Ann di ou gen relasyon dirèkteman avèk pwosè a, ki diferan lè se yon tercero, oubyen lè m te ka di ou an dènye, se yon moun k ap aplike pou ou, ou pou menm w ap fè l, w ap jwenn rezilta. Lè sa l pa bon pou ou. Konsa w gen plis manyè pou kontwole sa k ap fèt yo, epi gade tou si te gen yon ti erè nan sistèm nan, ou menm ou ka gentan mande korije yon bagay pou ou. Ki diferan lè bagay la nan men yon avoka oubyen nan men DPO. Kisa ki DPO a? M kwè nou konnen se Defensor Público. Ebyen tout moun ki te nan DPO yo, mwen konseye nou anile dosye a epi antre nan sa paske sa pi garanti e l pi rapid. Pataje videyo a avèk kèk lòt zanmi pou n kapab di yo sa paske se yon bagay nou dwe fè prese prese, pa kite twòp tan pase ankò. Moun ki te gen dosye nan DPO yo, nou mèt anile l paske DPO, m te ekri DPO mwen menm pou m mande l kòman pwosè m nan ye, li di l ap tann nouvo pwogram sa. Sa vle di, kidonk menm DPO pral pase nan pwogram sa. Enben zanmi, sa w ap tann, anile pwosè w la nan DPO, aplike afè w pou kont ou. Si w vle èd nou, pa bliye kontakte nou nan nimewo ki ekri anba ekran an, epi konsa n ap antre an kontak avè w, epi n ap pale avè w ba w tout detay yo. Baba tout moun, a la pwochèn nan yon pwochen videyo.